Kòmandan Moïse, jodi an ou nan kanal la avèk ekip ou e ou devan laprès. Kisa mesaj la ye pou jodi an? Jiskavan, m ap salye laprès pale, ekri, televize ak an liy. Ke tout zam ki fòje kontre nou san zefè. Ke tout moun ki fè nou lagè tonbe devan nou pou yon nouvèl Ayiti. Prezans mwen nan kanal la, pa gen anpil pale. M te toujou di lemonn sa, mwen se yon taktisyen. M pa fè manifestasyon, m aprann tire fizi, m aprann fè zam, m aprann geriya gwoup de 4. Men m te konnen nan ki kafou m t ap tann yo. Jounen jodi a, BSAP, Brigade de Surveillance des Aires Protégées, ap sibi yon pèsekisyon sistèm nan, m vin fè yo konnen BSAP gen mèt. Mwen se yonn nan 10 moun Jovenel te chwazi pou l te kreye BSAP. M gen 150 peyi ki apiye BSAP. Kat la la. M ap di lemond, tout mechan dan lemond, yo pa bezwen egri, retire ògèy ki nan kè yo. Kòmandan Moïse di, ann negosye yon lòt Ayiti, paske Ayiti dwe yon santral mondyal kote tout moun dwe viv alèz. 220 an, y ap maltrete Ayisyen. Sa ki mouri, yo mouri. Sa ki vivan, fòk yo viv tankou moun. M pa pote non Moïse la pou bèl twal, men m pote li pou yon pwisans. Si yo pa kase yon ze, yo rantre ladan. Yo fèmen l ankò, m ap touye yo tout, depi soti nan Biden pou jis rive nan dènye kazèk ann Ayiti a. M ap salye paran moun yo ki mouri pa bal la. M wè yon jèn gason, fò di se yon sous dlo. Alelouya! Fò di se yon sous dlo ki pete, jan sa ap vide nan peyi a. Li lè li tan pou san sispann koule nan peyi a. M ap di fanmi jèn gason sa a, li pa mouri. Menm jan san Jezikri te koule pou sove limanite, san l koule pou sove Ayiti. M ap di BI, m konnen se yon brigad k ap fè yon djòb avèk ameriken, li pa polis. Pa vin pètibe enstitisyon nou yo. Nou gen enstitisyon lame, nou gen enstitisyon polis. Mande tout vrè polis chita lakay yo. Tout fo. M konnen se yon brigad k ap fè yon djòb avèk ameriken, li pa polis. Pa vin pètibe enstitisyon nou yo. Nou gen enstitisyon lame, nou gen enstitisyon polis. Mande tout vrè polis chita lakay yo. Tout fo polis mete inifòm sou yo. M ap vin atake yo. Paske mwen menm se asayan m ye, ki siyifi atake. Lemond konnen, Lèzetazini konnen, Kanada konnen, Lafrans konnen, Sendomeng konnen, yo pa ka goumen avèk sòlda m antrene. E m pa goumen avèk zam moun manyen sèlman, m goumen ak tout fòs de la nati. M pa vin pou n detwi, m vin pou n konstwi. Lagè avèti pa tiye kokobe, m ap gen pou m ale libere Matisan. Se moun fenyan ki pa avize ènmi an kilè l ap atake l. Nan jou yo la m ap prepare pou m fè entèvansyon, menm jan yo te fè entèvansyon plis de 27 mil òm pou te kraze lame pou yo te fè peyi a rive nan eta l ye la, m ap fè, m ap gen pou m rantre Pòtoprens. Mèt chyen yo met mizo nan bouch yo, m ap vin libere Pòtoprens. Se swa nou mete mizo nan bouch yo oubyen n antrene yo. M ap vin atake yo. Kilè aksyon sa yo gen? Se jounalis ou ye. Kesyon sa a, sa rete konfidansyèl monchè. Rete tann. Kòm moun k ap sòlda, si kòm yon sipòtè BSAP, ou vann tèt ou kòm yon ankadrè, epi ou sot di prezidan Jovenel te rele w lè yo t ap fonde BSAP. E nou nan Nòdès, e resamman, e nou aprann, nou konnen ke BSAP te melanje avèk lapopilasyon, kote ke yo t ap manifeste. E arive, nou te gen pou n rive ladwàn, e ou sonje aksyon ke lapolis ki te tire sou manifestan, e yo te tire gaz. Kisa w ka di nou pa rapò a sitiyasyon sa ki te pase? Bon, mwen menm m ap ba w sa k pase, mwen se yon militè taktisyen. Militè pa konn nan manifestasyon. Se pa politik m vin fè, se revolisyon m vin fè. Donk sa, gen plizyè tip de moun ki di y ap fè revolisyon. Men revolisyon pa m nan, li pa nan manifestasyon, li nan mete katouch, mete zam anwo nèg ki pa obtanpere, anwo gang ki pa obtanpere. Depi soti nan gang pye atè pou jis rive nan gang milat. Konprann? Ki vle di, se tou nòmal gen yon sektè ki di l ap fè revolisyon, li fè manifestasyon. Men mwen menm, revolisyon pa m nan, se antrene jenn gason, jenn fanm pou nou mache pran gang. E m p ap antrene yo pou yo pran bal, men m ap antrene yo pou yo bay bal si yo vin atake yo. Ki vle di, lè w vle gade sa, santi m fyè, nèg m t antrene yo, se pa yo ki pran bal. Si jenn gason sa san ap koule la, li t antrene, li pa t ap pran bal kote li pran nan. Ou konprann? Se sa m vin fè. Kòm etan, mwen menm, Daniel Marcel dit Kòmandan Moïse, kòdonatè gra gwoup revolisyonè ayisyen, kòmandan an chèf fòs de sekirite volontè nasyonal, revolisyon m nan, se revòlte kont gang, revòlte kont fatra, fatra plastik, fatra kuizin pou agwonòm, fatra imèn nan tonbo oubyen nan prizon. Se boule kawoutchou, pa bale, pou nou netwaye peyi nou ki te pèl dèzantiy, yo fè y vin poubèl dèzantiy. Ki vle di kòm etan e pa sèl mwen k ap pale, nou gen pòt pawòl gra. Jis avan, mesye. M mande pou tout besap k ap tande m la. Mete inifòm. Depi yo vin atake yo, atake nou, kouche yo anba katouch. Tout moun ki vini anfas nou, kouche yo anba katouch. Moun fòk san sispann koule. Fòk m tande Matisan moun ap soti Okay pou vin Pòtoprens. Fò m tande Kanaran moun ap soti Okap rantre Pòtoprens. San kè sote. Men m ap ba w sa k pase. Si w vle lapè fò w fè lagè. Si w ap fè vyolans sou mwen, mwen se vyolans dè vyolans. Alò m ap ba w si m te gang, gen nèg ki te ka degèpiye m. Bon, se taktisyen m ye, si m te chwazi chemen gang, gen nèg ki te ka retire m. Konprann? Si m te chwazi chemen kidnapè, gen moun ki te ka retire m. Mwen se vyolan dè vyolan. Menm jan gen Dye dè dye, mwen se vyolan dè vyolan, m pral mete yo la pou moun sispann mouri nan peyi a. Li ba w kenbe l pase. Ebyen m mete foto m nan sa. Kèlkeswa moun ki an danje a, depi gen foto sa sou li, li pwoteje. Ya, ou di ou gen plizyè moun avè w, ou te vle adrese yo lapawòl. Wi, m adrese a pòt pawòl la. Mèt lajan, mèt resous kache yo. Wi, sa w gen pou di nou la kòm pòt pawòl? Bon, e n ap fè swivi a sa kòmandan an sot di an. Epi, n ap pale lòt bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou lajenès. Yo di w pale pi fò. Wi. E nou se André Joseph Antoine, nou se pastè istoryen. E ki angaje nou kò e am nan batay la pou ke nou retire Ayiti yn fwa pou tout kote l ye la. E revolisyon jounen jodi a, nou batize l, nou di se pitit desandan Desalin ki anfas Petyon. Se rejim petyonis lan ki mete peyi Dayiti kote l ye la. Sepandan, yo tèlman rann nou pòv, yon fwanj nan entènasyonal la ap trete nou peyi pòv, pa egzanp Lèzetazini, ki mete pye l sou kou nou depi 1915 a no jou, epi se yo menm ki konnen kantite de richès ke yo genyen, yo mete zam nan men nou, epi pou nou pa ka ini nou, pou nou eksplwate kantite richès ke nou genyen. Ayiti pa pòv. Ayiti gen mwayen nan men l, Ayiti gen resous sifizaman, 223 peyi ki gen non nan mond lan pou ke nou ba w manje 3 fwa pa jou e rezoud tout lòt pwoblèm enfrastrikti ke yo genyen. Men yo konnen sa nou posede, yo konnen gen matyè pou fè bonm atomik, pou fè kwakseswa, se nou ki genyen yo. Ebyen pou sa, yo mete, yo kite nou nan yon sitiyasyon dapovri. Epi m pa renmen w ou pa renmen m, gade sa k ap pase. Peyi yo pa pi bon pase moun y ap lage bal sou yo yo. Revolisyon an, l ap bon pou peyi yo. Revolisyon ap pèmèt yo gen kay pou yo rete, Y ap pèmèt ke pou yo gon ti machin 200 anba fès yo, men poutan, yo pito ap pran 600 dola nan men gouvènman pou y ap elimine pwòp san yo. Gon mesaj non a Pou BI yo. BI yo se pitit nou, BI yo se frè nou, BI yo se ti kouzen nou. Nou di yo pa kite gouvènman Ariel la mete yo devan, dayè yo menm se pwòp viktim, lè yo koupe tèt yo, sa k te pase Mariani, Mateo tankou wè balon, Ariel pa di anyen. Men poukisa jounen jodi a, yo pa pran konsyans de sitiyasyon ke y ap viv, de sitiyasyon pèp ayisyen an, pou yo rantre nan mas pèp la pou n fè yon sèl travay pou n kapote Ariel. Konsèy n ap pote pou yo, nou di yo mete dlo nan diven yo, revolisyon an p ap kanpe nan wout e nou prè pou n fè tout sa ki depan de nou. N ap prepare pou sa e kòmandan sot di l, nou pa nan manifestasyon. Revolisyon se pa. N ap netwaye peyi a depi soti nan fatra, fatra dechè plastik pou jis rive nan dechè imèn. Epi lè nou fini, n a di mesye blan, grap di mesye blan, peyi a te sal, dyaspora, peyi a te sal. Pou m jije yo, pou repare tout tò yo fè. Paske mwen, avni m gaspiye. Poukisa nan 71 an m genyen, m pa yon ansyen prezidan? Se yo menm ki koz. Poukisa nan 71 an m genyen, m pa yon ansyen jeneral? Se vle di w te genyen nan plan w pou w te prezidan? M pa bezwen genyen nan plan m non. Men si m bezwen byen dirije, prezidan se garan de la nasyon. Si m wè yon bann vòlè ap dirije peyi a, ap mennen an deriv, m ka prezidan. Ou pa t kwè? Depi m fè peyi a abi, fò yo rele yo pou rann kont. E kèlkeswa kote yo ye a. Kèlkeswa kote yo ye, m ap al chèche yo, m ap voye chèche yo. Kèlkeswa peyi yo twouve yo atravè lemonn, yo sipoze vin jije la pa rapò a sa yo fè peyi a. Mesye Moïse, pandan w la. Ou gen 75 an. Ni mwen, ni ou. M gen 71 an. Nou konnen lè Ayiti te bèl, lè Ayiti te respekte. M pa ta renmen w mouri. Se ke m bezwen pran 75 pousan nan sa w posede pou m fè ti malere yo viv byen. Demisyone nan 72 è. Rann mwen sèvis sa. Rann mwen sèvis sa, demisyone. Pase m ap gen pou m rantre Pòtoprens, pou m lave primati, pou m netwaye an bon men, pou moun k ap premye minis la pi rantre pran plas ou. M ap gen pou m rantre Pòtoprens, pou m lave palè, pou moun k ap prezidan an, pou retire tout vye bagas santi, majik, bagay, vye bagay sal ou te fè yo, pou m enstale yon prezidan tou nèf, pou konstwi yon peyi tou nèf, pou moun sispann viv pi mal pase bèt. Ap fè yon karavàn Bwa Kita Nago, konpè Filo, mèt Fèy Vèt, Lamòt, Mateli, pou yo te kenbe nou nan esklavaj. Se mwen ki te boule bwa sa a. Menm karavàn pèp la t ap ancheri pou te tou di l la, Enben, lè mwen menm, karavàn mwen ap rantre Pòtoprens, e pou pèp la soti pou tou di l. E kote m jwenn ripòs, m ap kouche yo.